Ayiti referandòm, Ayiti ensekirite. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri souple abòne avèk chanèl la, ankouraje nou. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, kote pouvwa an plas la, premye minis PM nan, premye minis AI an ki se Claude Joseph li menm li anonse yon dyalòg, yon chita tande pou kapab gon pouvwa e pou kapab gen yon gouvènman inyon nasyonal, ebyen, bò kote pa sektè demokratik lan, mèt André Michel ansanm avèk Youri Latortue, ebyen, yo jete byen lwen nan kesyon chita al dyaloge ansanm avèk Jovenel Moïse, selon André Michel, li fè konnen ke pouvwa Jovenel fini depi 7 fevriye pase a, li kenbe pouvwa a pa lafòs, li di selon atik 134-2 nan konstitisyon amande a, prezidan Jovenel Moïse, manda l fini depi yon bon bout tan, ebyen li kenbe pouvwa a nan men li, ebyen li di yo menm toutotan Jovenel pa ale, yo p ap sispann mobilizasyon an. Yon lòt bò kote sektè pwotestan an li menm, li di yo pral foule lari an, yo pral manifeste, yo pral priye pou yo mete satan ki nan palè nasyonal la deyò ki ap wonje pèp ayisyen an, ki ap manje pitit pèp la, bwè san pitit pèp la, ebyen yo menm yo rele anmwe chalbare dèyè referandòm ilegal la, selon pastè Gérald Bataille ansanm avèk kèk lòt pastè ki nan sektè a, yo menm yo deklare, yo di yo menm yo pa nan referandòm ilegal selon konstitisyon 87 la, e li pa rekonèt okenn referandòm, ebyen Jovenel Moïse li deside pa lafòs pou l kapab fè referandòm andedan peyi a, se yon bagay ilegal, ebyen pastè yo, yo di yo pral priye, yo pral pran lari an, yo anonse 2 jou manifestasyon pou yo kapab foule beton an nan kapital ayisyèn nan, pou yo kapab mande prezidan an pou l kapab pran tounen a desizyon referandòm nan epi pou l tou mare pakèt li pou l ale paske manda l fini depi yon bon bout tan li rete l ap dirije pa dekrè epi li ap fè de bagay ilegal ki hors de la loi. Ebyen bò kote pa yo, yo di wè pa wè, fòk prezidan an retounen ansanm avèk kesyon referandòm nan. Toujou nan sa ki gen a wè ak referandòm, ebyen nou konnen komite ki la pou kapab chita pou fè deba sou kesyon referandòm nan, ebyen yo ale nan plizyè komin nan peyi Dayiti. Genyen premye kote yo t ale se te Jan Rabèl, dezyèm kote a se te Pòdepè, Lèziwa, Ansdeno avèk Ench, ebyen Wanament, plizyè lòt kote ankò nan peyi Dayiti, ebyen yo kouri dèyè yo, pèp la di yo pa nan kesyon referandòm, yon referandòm ilegal, yon referandòm ilejitim, ebyen pèp la di non, yo pa prale. Selon premye minis AI an, Claude Joseph, ansanm avèk Mathias Pierre, prezidan Jovenel Moïse, yo di referandòm adelante kote ke yon lòt gwoup yo menm yo pa dakò ansanm avèk referandòm nan, ebyen, wè pa wè, e selon gwoup pouvwa an plas la, yo di referandòm nan li menm, li pa ka pa fèt. Alò nou la, n ap swiv pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou sou chanèl lan, e sou chanèl sa a, se la ki gen bon jan nouvèl. N ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, pa neglije bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak ensekirite a nan peyi Dayiti, ebyen Gabo Dezi se yon enspektè divizyonè, ebyen kote moun yo pa rive idantifye, lage. mete l atè ak bal nan komin Kwadèboukè, ebyen sa lakoz fanmi enspektè polis la dlo nan zye, kote bandi yo, yo lage enspektè divizyonè sa ki se Gabo Désir, ebyen ki fè babay pou peyi san chapo anba men bandi nan kapital ayisyèn nan, nan zòn Kwadèboukè, kote sa fè anpil mal, polisye yo pa janm sispann tonbe anba men bandi, popilasyon an pa janm sispann kidnape anba men ravisè yo, anba men kidnapè yo. Fòk mwen di w bagay yo vrèman difisil andedan peyi Dayiti sèjousi, kote ke yo kidnape yon notè ki se Alex Demosthène, fanmi li fin peye 1 500 000 goud ak 5 000 dola ameriken, jiskaprezan li poko jwenn liberasyon l, sa lakoz madanm ni vrèman grav nan yon lopital ki nan kapital ayisyèn nan. Fòk mwen di w kidnaping nan li menm li pa janm sispann nan lakou peyi Dayiti, pli presizeman nan kapital ayisyèn nan. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen medam mesye, bagay yo, yo vrèman, vrèman difisil andedan peyi a, ebyen kote premye minis AI an, Claude Joseph li menm, li pale, li di men ki mezi, li esplike mezi ki pral pran pou kapab sekirize tout kote ki pral gen biwo referandòm nan 27 jen k ap vin la. Ebyen, nou la pou n swiv avèk korèspondan nou yo ki nan tout bout kwen nan peyi Dayiti ki pral pote bon jan enfo pou nou, kote pèp la di yo p ap patisipe, yo pa pral nan referandòm, ebyen, premye minis lan di l ap mete sekirite pou kapab reyalize referandòm nan 27 jen k ap vin la, ebyen s on dosye anpil moun ap swiv pou nou wè èske se vre referandòm nan li menm l ap òganize andedan peyi a. Ebyen dosye sa s on dosye ke tout moun ayisyen kou aletranje ap swiv de prè pou yo wè èske referandòm nan li menm l ap posib andedan peyi a. Nou konnen kominote entènasyonal la bò kote pa li, li menm li fè konnen yo p ap bay yon goud pou kapab finanse referandòm nan. Si nou pran Inyon Ewopeyèn, OEA ansanm avèk Depatman Deta ameriken, si nou sonje konbyen kongrèsmann ameriken ki te siyen yon lèt pou te voye bay prezidan Joe Biden pou l pa te sipòte Ayiti, Jovenel Moïse nan okenn bagay ki gen a wè ak referandòm ki gen pou òganize 27 jen k ap vini la. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nan moman kote n ap pale la, kote nou konnen gen yon pwoblèm viza dominiken k ap fè aktyalite a nan peyi Dayiti depi pandan peryòd kidnaping nan, peryòd kriz e ensekirite a, ebyen anbasadè dominiken an te fè soti yon nòt, li fè konnen se sèlman pa entènèt pou kapab fè yon demann viza dominiken, ebyen kote n ap pale la, pouvwa an plas la, minis afè etranjè a te chita ansanm avèk otorite yo an Repiblik Dominikèn pou wè kòman etidyan yo, yo menm, yo kapab jwenn viza sa. Ebyen fòk mwen di w nan moman la tout etidyan kapab al depoze paspò yo nan anbasad la pou yo kapab jwenn viza sila. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske ou te pran tan w pou te tande jounal sa a. Nou di w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, bay nou yon like. Epi n ap di w orevwa, babay, yon lòt fwa ankò.